Alo, alo, bonswa, bonswa, bonswa. Pè Jojo anlè. Yes, yes, Rev, sa k ap fèt? Ah, poze, poze. Sa k gen la? Ebyen, ou welcome nan show a wi frè pa m. M oblije rele w la e pou nou e mete w anlè e pou salye e fanatik yo k ap tande w la e m pa konn sa w vle di yo. Yes, m salye tout moun reyini reyini an granmoun. An granmoun, an granmoun, an granmoun. Pè Jojo, Ralph, m apresye de fact that ou rele mwen, ou konprann, m konnen w gen show, nou tout gen show, nou tout gen platfòm, n ap fè yon travay pozitif lan kominote a. E sa l ye, e sa l ye, e sa l ye, e sa l ye. N ap spread love la pou Blonde Life because se pwomosyon ofisyèl li ye nan moman an la. That's it, that's it, that's it, that's it, M fenk resevwa apèl la, Manmi Carole di m konsa ke yo voye Blonde Life nan Caraïbes FM. M pa konn si w jwenn nouvèl la. Manti. Wi, se sa Manmi Carole di m. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Men wi, Caraïbes FM gen Blonde Life pa l tou. Men, ou konnen Blonde Life se krèm moman an, e li k ap epanouyi, se li n ap spread nan moman an la. Oh oh, ou konprann? Oh oh, oh oh, oh oh. M salye tout makrèl, makrelis yo. Trè enpòtan. M salye tout moun k anba live la. Tina, fè wòl ou Tina. W ap kat foto m kò touni Tina. W ap gen movèz entansyon. Antouka, kijan w wè Facebook la, Pè Jojo? Kòman w wè Facebook la ye la? Enben, Ralph, Facebook la plen antreprenè ladan l. Gon milyon antreprenè. Se mwen avè w ki pou ouvè je nou. Tout antreprenè k pa vle wè m yo pral jwenn Ralph. Tout sa k pa vle wè Ralph y ap vin jwenn mwen. Epi n ap bwase yo. Paske Android pa janm gen pwoblèm a iPhone. Epi yo tou lè 2 fè menm telefòn nan y ap fonksyone. That's it, se menm sèvis la yo ofri, yo text message, yo FaceTime, yo bagay, yo WhatsApp, yo Cash App, yo everything. Poukisa mwen avè w nou oblije nan bif toutan, nou pa ka mete yon inyon sou Facebook la and then pou n bwase antreprenè yo? Monchè. E antreprenè yo gen bwas nan men yo, papa. E poukisa ou menm, e kòman w wè lapè a sou Facebook la ou menm? Poukisa ou ta renmen lapè a sou rezo a? Ok, lapè a, lè m pale de lapè, menm jan m te pale a madan Alan, se respè de swa. Ou respekte m, ou ret lan limit ou, m respekte w, ou ret lan limit ou. Ralph gon pwoblèm, li rele m Pè Jojo, sa w konprann de sa? M gon pwoblèm tou, m rele Ralph, Ralph sa w konprann de sa? Nou pa al nan manje kay lòt, nou pa nan kole bounda, doesn't mean ke nou nan pwoblèm, nou enmi, ou konprann? Paske gon grenn bagay ou bezwen konnen Ralph. Si mwen menm avè w nou pa fè lapè jodi a n ap mouri tankou 2 stipid. W ap gon sponsò, m pral di sponsò a pa al jwenn Ralph, sponsò ap genyen m, l ap di m pa al jwenn Pè Jojo, lè sa n ap mouri tankou 2 stipid. Pandansetan nou te ka fè lapè, sponsò sa k pa vle wè m l al jwenn Ralph, sa k bezwen m yo vin jwenn m, ou konprann? Wi se si, se pa manti, pa manti. Se pa manti. Yep. Antoulèka monchè, m byen kontan wi, paske m byen kontan w vin nan show an paske m te wè w te an vakans avèk madanm ou, m wè sou ekran an la, so m wè w gentan vire, m wè w gentan rive California avan anpil moun wi la, bon apa w gentan rive Hollywood avan m? Wi, wi, m gentan rive Hollywood, m t al pran koulè m, m gentan achte yon tè tou bò Hollywood la nan. Anba H la, m achte tè pa mwen, ou konprann? Oh oh! Enben nan wout la wap vin pran m. Wi, wi. Gad pa vin mete m nan zen tande. Anyway, Ralph, m t al pran yon ti vakans a la madam, ou konnen. Lè w gen timoun, se fanmi, nou oblije, se kounya m vin ap chèche timoun, vin sot chèche timoun yo èpòt. Ok, ok. Yo te dèyè yo menm? Wi, ou konnen timoun yo, yo plan everything. Chak dat se yo plan everything. Sa vin rann ke ou oblije ba yo kredi a, yo pran tan yo pou yo fè tout bagay. Ou konprann? Kounya m sot chèche yo èpòt la, kounya m ap antre lakay mwen e demen m gen travay. N ap brase kò nou, gad se viv nou vin viv, ou konprann? La yo pa gen bif ladann, ou konprann? That's it, that's it. E monchè, m byen kontan, m byen kontan menm. Mèsi anpil menn. Paske m konnen ke. M kontan tou, m kontan tou paske ou menm ou tounen sou rezo a. Paske remember mwen avè w se tankou King Passy a original. Like se nou k jere rezo a, ou pire pou mwen, m pire pou ou, but sa rete antre nou. Ou konprann epi n ap brase. Ou konprann? E se konsa l ye menn. Ebyen, e m konnen ke w ka fatige menn. So, e m panse pwochèn fwa m a wè w nan show ankò. Ralph, show sa e show m li ye, menm jan tou ou ka nenpòt lè w vle pase nan show m, pase nan show m. Mèsi paske w te ban m yon call, mèsi paske w te di m welcome. Ralph, ann kenbe menm pozitivite a, ouvè je nou. Gon milyon antreprenè sou rezo a, nou pa ka ap goumen tout jounen paske gen lajan. Ou konprann? Bagay la gen bwas ladann. Si n ap goumen, n ap mouri tankou 2 enbesil. Ou konprann? But ann mete peace. Sa k pa vle wè Ralph, vin jwenn Pè Jojo. Sa k pa vle wè Pè Jojo, al jwenn Ralph. One love. An granmoun. Bòn nwit, salye manman w pou mwen Anne Marie, salye Tina mwen salye tout baz reyini yo pou mwen salye Bob Tibab pou mwen salye tout moun. Enben ok frè pa m. Wa salye madanm ou pou mwen. One love fanmi, mèsi, mèsi anpil, one love, bòn nwit. Anfòm, anfòm. Bye bye. Mezanmi!